Mesdames et messieurs, bonsoir. Mwen menm se Mandjala Ali, XD, se yon anbasadè bòn volonte, espwa pou Ayiti. Jodi an m ap fè yon apèl avèk pwofesyonèl nou yo, medsen, enjenyè, moun ki etidye teknoloji, sa vle di teknològ. M ap fè yon apèl tou avèk tout lidè kominote ke nou genyen patou nan lemonn, espesyalman sa yo k ap viv ann Ayiti a, avèk Sendomeng. Èske se pwezidan n ap tann pou nou plante pye bwa devan kay nou? Èske se meri an ki enspire w pou al jete fatra devan kay ou? Èske se pwezidan an ki di w konsa oubyen ki reyini avèk kominote a pou yo konstwi 1000 kay nan yon zòn pandan yo pa kite wou lye pou machin pase? Èske se prezidan ki di w konsa fè 10 timoun? Men èske se prezidan, senatè a ki voye w al etidye yon karyè ou pa ka peye? Èske as Ayiti, bon, an nou di se lidè Ayiti yo ki fòse w rantre Sendomeng vini nan inivèsite? Si gen yon moun ki gen tò nan sa k w ap pase a, yo rele l ou menm. Mwen menm. Pa bay lòt moun pote chay. Se ou menm ki responsab sa ke w ap pase yo. Lè ke ou pran konsyans de sa ke ou ye, ki kote ou soti, lè sa w ap ka trase chemen kote ke ou vle ale. M ap pale avèk etidyan nou yo. Li lè li tan pou nou reflechi avan ke nou aji. Paske tout desizyon ou pran nan lavi an, li gen yon konsekans pou byen oubyen pou mal. Pèp ayisyen, mwen menm se Mandjala Ali, m bay tèt mwen yon defi avan ke m mouri pou non m kontinye chemen an kòm yon egzanp a swiv. E m ap di nou yon bagay, m renmen nou anpil. Se lanmou ki fè m ap fè tout sa ke m ap fè la a. Antreprenè yo, atis yo, m ap pale avèk Tropicana, m ap pale Mass Konpa, Tabou Combo, Mizik Mizik, Sweet Micky, m ap pale avèk Wyclef Jean, se youn nan atis ki gen plis kòb. Espesyalman Wyclef, kisa w ap fè pou Kwadèboukè, zòn kote ou fèt la? W ap tann se prezidan pou ki moute pou ki al fè yon bagay? E ou menm, ki pwogram ou mete sou pye pou kapab ede Kwadèboukè? M pa di menm Pòtoprens, Kwadèboukè, d'une manière spéciale. Joseph Michel Martelly. Kounye a lè ke w kòmanse kanpay, ou pral kòmanse bay grenn diri, w ap bay pèpè, ou pral kòmanse mete ti imaj ou an woz, PHTK, toulimen nan bouda pèp ayisyen an. E kounye a Joseph Michel Martelly, kisa w ap fè pandan ke ou poko nan kanpay dirèk? Kisa w ap fè pou peyi an? M ap pale avèk Lamòt. Lamòt ou fò anpil. Premye minis nou. E pa mele m yo di w fè 25 etad m konnen pa gen menm 5 etad estad ki fèt. Pa gen 10 estad ki fèt. Men kòb la nan. pòch ou. Respekte tèt ou. Respekte fanmi ou. Respekte lemonn. Respekte pèp ayisyen. Poze kèk aksyon ki kapab ede granmoun yo, medam yo, jèn yo, yo ap remèsye ou anpil. Jocelerme Privert, m konnen w ap byen viv Sendomeng. Ou dwe remèsye pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an pa merite sa, Jocelerme Privert. Respekte pèp la. Kòb pèp la nan men ou, Jocelerme Privert. Fè yon bagay pou Ayiti. Fritz Cinéas, ansyen anbasadè. M konnen madanm ou se dominikèn. Felisitasyon. M gen yon timoun a yon dominikèn tou. Men fè yon bagay pou peyi an, ou dire pase 50 ane ap touche an US. Mèsi a moun yo k ap vann pistach. Mèsi moun k ap vann zaboka. Mèsi a peyizan yo k ap plante yanm, patat, manyòk, ap pèdi tan avèk enèji yo ki soutni w pase 53 zan. Ou nan Loni, ou nan OEA, ou nan anbasad Sendomeng konbyen fwa, se ou menm ki konn siyen kontra pou konbyen santèn de milye moun vin koupe kann. Bagay la gra nan men w. Fritz Cinéas, m konnen w pase 80 ane daj. Fè yon bagay pou Ayiti. E m ap di nou tout etidyan yo, si ke nou ini, pa gen moun k ap jwe ansanm avè nou. Pwofesyonèl yo, UMAR, Monda, m ap pale avèk MIPED, asosyasyon pastè yo ki serye a plizoumwen. Ayiti. Ayiti pa merite yo trete l konsa. Pèp ayisyen an pa merite sa mezanmi. Eske nou pa fout wont moun yo? Gen pase 6000 timoun nan lari Sendomeng k ap netwaye soulye, k ap netwaye vit, k ap mande ki pa lekòl. Konani nan Dominikani bouke mezanmi. Devan lopital yo ranpli. Dirijan nou yo, nou pa fout wont. Si pèp ayisyen te konn istwa l, pa gen okenn dirijan ki t ap pèsevere avèk tèt yo, paske yo t ap koupe tèt yo. Men jodi a la, se pa vyolans m ap preche. Men m gon bagay anndan m ki di m konsa fè m pale, paske si ke m pa pale, wòch yo ap pale. Pèp ayisyen, mwen menm se Mandjala Ali XD. M bay tèt mwen, m bay jenès mwen, m bay vi m paske m renmen nou. Medam yo, m renmen nou. Granmoun mwen yo k ap travay, m konnen, pa dekouraje. Si nou tout kolabore, met tèt ansanm, bagay la ap chanje. Paske de 1803, 1503 a 1803, bagay yo te pi mal. Sa k te zouti lesklavaj, li te tounen zam pou nou te frape trè fò rèn de la kolonizasyon, Langletè. Pou nou te frape fò linyoran Napoléon Bonaparte, paske l pa t konprann Toussaint Louverture. Pèp ayisyen, jodi a m ap di nou, lè a rive pou nou òganize nou reyèlman, fè nou mete 1000 pèso yo ansanm, 25 pèso yo ansanm, fè nou kreye yon fon komen. Yon fon pou nou fè travay la, yon fon pou nou pran pouvwa, pou nou mete moun ki gen moun anndan yo sou pouvwa. M p ap di anyen anplis ankò. M vle di nou, gen moun k ap travay pou ou, pèp ayisyen. E tout lidè yo nou ki la, pandan n ap jwi an, fè yon bagay pou pèp ayisyen an. Paske si nou pa fè l, pa bliye si nou manje manje pèp la, n ap mouri vant anfle. Se Mandjala Ale.